Fanatik Mesye ETV yo sa kap fèt? Jodi a nou prete videyo sa sou kanal Haiti Stars ki se kanal nou. Nap pwofite envite w al abòne ak kanal Haiti Stars la paske se yon kanal kap kenbe w enfòme de tout sa kap pase nan Etchen May la. Jodi a nou vini pale yo de nouvo videyo Wendyy fèk sòti a sil pa nou li pa bon. Nou pral di w ki kantite lajan Wendyy depanse pou li reyalize videyo sa. Avan nou ale nan videyo a, nap mande w si w pako abone a chanèl la, fè sa kounya, aktive ti klòch notifikasyon yo pou w pa rate anyen nan sa ke nap gen pibliye. E pa bliye, pataje videyo a pou nou pou plis moun ka rive wè l. Premye bagay ki dwe atire atansyon nou se nan otèl kote Wendyy choute videyo a. Otèl sa yo se a Dubai, nou konnen depi se Dubai se bagay tèt chaje. La a King nan parèt avèk yon surchemiz Christian Dior ki koute anviwon 1350 ewo. La a nou wè King nan sou yon yatch ansanm avèk 4 honey girls. N ap raple w ke a Dubai, pou w lwe yon yatch, pi piti kòb pou w genyen se 950 AED chak 2 zèdtan. 950 AED k ap bay 258 dola. Pou w lwe yon honey girl pou w fè videyo nan Dubai, w ap bezwen ant 54 dola 45 a 136 dola 12 santim chak inèdtan pou yon grenn honey girl. Nan pye atis la la gen yon tenis Gucci Rhyton ki koute 823 dola 86 santim. La, atis la mete yon linèt Gucci 06 46 S 001. Linèt sa koute 288 ewo. Jan n ap gade bijou yo, nou wè gen bagay, gen bagay, gen bagay. Men nou pa ka evalye pri yo. Byen ke nou pa jwenn menm modèl la, men djakèt Gucci sa yo, yo koute anviwon 4000 dola US. Moncler se yon mak franko-italyèn ki fonde an 1952. Tenis sa koute anviwon 854 dola. Modèl Lamborghini sa yo se Evo Spider. Pou w lwe youn, w ap gen bezwen depoze 1088 dola e peye 980 dola chak inèdtan. La ankò, atis la frape fò avèk yon hoodie Versace ki koute 1000 dola. Nan spesyal, w ap peye li a 753 dola si yo ba w 25 pousan rabè. Atis la mete yon sentiwon Gucci ki koute anviwon 268 liv sterling, ki bay yon total 374 dola 35 santim. Bon, kounya men manman penba. La, atis la mete yon tenis Balmain. Balmain se yon mak ki kreye pa Pierre Balmain an Frans nan lane 1945. Tenis sa a li koute 1595 dola kanadyen, sa ki ap bay anviwon 1261 dola ameriken. Gen bagay nou pa site pri yo la paske nou pa vrèman konnen mak yo, nou pa ka estime valè yo. Men sepandan, si nou t ap kontwole casting crew, biyè davyon pou ale Dubai e frè divè, monchè, videyo sa t ap koute yon milyon. Bon, n ap kanpe la, pa bliye abone a chanèl la, bay enpresyon w anba nan kòmantè a epi pataje l pou plis moun ka rive wè l. M ap envite w regade videyo a ankò. Gade nan mont atis la w ap wè li fè 7 è 25 nan maten. Sa vle di lè videyo a t ap choute a, se te lè pou ou menm pou w t al travay. N ale, n ap wè ankò nan yon lòt videyo.